Monchè. Sa k gen la ti gason? Ou prè, sa k gen la? Anfòm? Monchè men kafou a m bezwen la men. Kòman w fè la? 3000 goud. Ah, m ba 3000 goud, li pa 400. Non, 3000 goud. Ah, ou jere patnè w men, sa ou fè m soti men. Monchè, 3000 goud. Ah, jere sa pou patnè w. Galon gaz byen chè men. Ah, m konn bagay yo byen chè vre men fò w ka jere patnè w, yo boule kay mwen men. E nan lari m ye. Hein? 3000 goud? Ah men ok. E m asepte. Men sof ke a se ke kote yon matant mwen prale kafou ayewopò, l ap soti, jan yo di a laba. Kounye a l ap jere m yon ti mwayen epi tou men m ap jere lajan. Non men kote w soti menm? Kafou Fèy. Jan Kafou Fèy pa bon menm? Ah yo boule kay mwen baz, nan lari m ye. Nan lari? Ya. M p ap ka fè anyen pou ou. Ah fò w ka fè sa ou fè. Bon pa ki an. Se te yon kliyan mwen te ye, ok mwen te ka fè sa pou ou. Ah men tout bagay bonjou kòmanse. Non monchè. Depi jodi a lè w tou kliyan mwen. Non, ah men fò w ban m 3000 goud la pou kliyan. E vre? Ah m di w e 2000 goud mwen ka ba ou. 3000 goud la. Konprann patnè w. 3000 goud la ka. E vre? La fòk mwen, galon gaz la byen chè. Ah ok, pa gen pwoblèm. La fòk mwen. Bandi pran, bandi pran peyi a. Ah bandi pran peyi a, w ap M pa ka fè anyen, m pa ka fè anyen pou nou. Etienne a Etienne, m te ka jere sa pou ou.